etidyant, men mwen nan fakilte etnoloji, nan psikoloji. Mwen fè pati komite k ap òganize 80èm anivèsè fakilte etnoloji jounen jodi a. Anfèt, nou pa t swete ke 80èm anivèsè yon si gran antite konsa kreye pa Jean Price Mars pou l te pase inapèsi. Donk, nan sans sa a, nou menm yon gwoup etidyan anndan espas lan, nou pran inisyativ pou nou fete 80èm anivèsè fakilte etnoloji. Nou di l, si 70 lane pa fete, 60èm lane l pa t fete, 50èm lane l pa t fete, 80èm lane an pa ka pase inapèsi. Donk, fakilte etnoloji se yon fakilte ki kreye, fonde an 1941, mas 1941, pli presizeman le décret du 10 mars 1941, avèk pou pè Jean e fondatè Jean Price Mars. 80èm anivèsè etnoloji, menm si te gen gè nan mond lan, menm si te gen gè an Ayiti, menm si te gen gè menm anndan etnoloji, li pa ta ka pase inapèsi. Donk, nan sans sa, nou te prevwa plizyè jou aktivite. Donk, objektif lan menm se ale rankontre Jean Price Mars. Donk, gran tèm nan se à la rencontre de Jean Price Mars. Wi, nou gen de slogan, pa egzanp, mwa mas, mwa Jean Price Mars, puisqu'on sait que Jean Price Mars est mort en mars. Jean Price Mars a fondé la faculté d'ethnologie, encore l'Institut d'ethnologie qui est aujourd'hui la faculté d'ethnologie en mars. Et puis Jean Price Mars est mort. Donc, de ce fait, et le mois mars est baptisé mois mars, mois Jean Price Mars à la faculté d'ethnologie. Donk, nou te gen 3 jounen d'activité. Nan premye jou aktivite an, nou te gen yon petite journée de réflexion sur la pensée de Jean Price Mars. Ladan nou te gen 2 panèl. Nou te gen yon premye panèl avèk pwofesè Acacia e pwofesè Féron. Se te, tèm nan, se te Jean Price Mars et l'identité haïtienne. Answit, nan aprèmidi, puisque c'était le 8 mars, jour consacré, disons, à la réflexion sur les droits de la femme. Donk, nou te gen yon panèl ki te entèvni sur la femme dans la pensée de Jean Price Mars. Answit, nou te gen yon dezyèm jounen ki se yon jounen pòt ouvèt, se te sitou pou elèv filo yo, kote ke nou pale yo de fakilte d'etnoloji, kisa ki gen anndan etnoloji, si yo anvi antre anndan etnoloji, ki modalite. Epi answit, nou pale yo de clinique universitaire de santé mentale ke fakilte etnoloji gen, kote ke nou fè priz an chaj moun, pasyan, kliyan ki gen de blesi psichik ou gen de pwoblèm ke yo pa ka simonte pou kont yo, ki gen twoub d'aprantisaj, etsetera. Donk, nou te gen tou yon dokimantè sou Jean Price Mars et l'institutionnalisation de l'ethnologie. Answit, nou te gen des jeux traditionnels pou dezyèm jounen. Answit, pou twazyèm jounen an menm, ki se dimanch, ki se jou fèt lan menm, donk, nou gen plizyè ansanm aktivite ladan l. Donk, nou gen yon seremoni maten an, yon seremoni ofisyèl ki te gen ladan l de gran envite. Nou te gen le petit-fils de Jean Price Mars, se Louis Henry Mars. Donk, se le fils de Jean Price Mars. Lè Jean Price Mars te mouri, li te gen deja 16 an. Donk, se quelqu'un, en fait, qui a vécu la vie de son grand-père, c'est quelqu'un qui a vécu en sorte, on peut dire que l'actualité, la présence passée de son grand-père. Donk, aprè, nou te gen yon envite donè. Envite donè la, se yon pwofesè. Se li menm ki pi ansyen nan espas lan. Li gen plis ke 40 an nan etnoloji depi l ap ansenye. Se pwofesè Pierre Lélien Douillon ki gen 44 an depi l ap ansenye etnoloji kòm envite donè. Answit, nou gen yon fwa, fwa la se etnofwa. Etnofwa la, nan etnofwa la, se zèv etidyan avèk ansyen etidyan etnoloji ki ekspoze ladan l, swa ke se swa zèv literè, zèv da, e zèv pwodui kosmetik, etsetera, ke etidyan etnoloji pwodui yo menm, donk se zèv yo, donk yo ekspoze nan espas lan. Answit, nou pral genyen toutalè yon aktivite kiltirèl. Nan aktivite kiltirèl lan, ankò, se dè atis etnoloji, dè zansyen e dè nouvo etidyan etnoloji. Pa egzanp, nou gen Boukman Eksperyans ki gen pou l pèfòme toutalè. Boukman Eksperyans a pran nesans a la fakilte d'etnoloji, sitou avèk manzè ki se yon ansyen etidyan anndan etnoloji. Donk, premye konsè Boukman Eksperyans, li fèt anndan etnoloji. Daprè enfòmasyon mwen pran sou lakou a, yo di moun 13 an pa ka vini. Kòman? Donk, bon, mwen m poko okouran de sa. Answit, nou genyen Nervno Fils de Plume, ki se yon ansyen etidyan anndan espas la k ap pèfòme pou nou. Nou genyen Chelo Pleb Music, ki se ankò yon ansyen etidyan k ap pèfòme pou nou. Nou genyen Djewewe, ki se yon aktyèl etidyan k ap pèfòme pou nou. Donk, 80tyèm nan an swa, se pou tout ansyen, se pou ansyen, nouvo etidyan etnoloji, kèlkeswa pozisyon ideyoloji politik ansyen e nouvo etidyan. Donk, il doit fêter dis donc, en fait, le 80e anniversaire de la faculté d'ethnologie. Oh, et fêter le 80e anniversaire, encore le 80e anniversaire de la faculté d'ethnologie, c'est aussi fêter, encore réfléchir sur les 80 années des sciences humaines et sociales en Haïti. Donk, aktivite an se pou tout timoun pitit etnoloji, kèlkeswa pozisyon politik li, kèlkeswa ideyoloji politik li. Donk, se 80 lane etnoloji. Men pou n rive fete, nou konnen n ap. E li menm.